bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè n ap tonbe sou videyo a. M ap di nou tout mèsi k ap abòne epi pataje videyo yo pou nou ka jwenn tout zen ki genyen. Zen mwen pote pou nou jodi a se zen Pè Jojo avèk madanm li. E ke nou tout te konnen kijan entènèt la te cho avèk 2 moun sa yo, jan Pè Jojo te denigre madanm li, madanm li te fè menm bagay la tou, pil jouman, joure pitit, pil bagay. E moun yo rive yon kote ke apre desizyon yo pran, yo chita pale, yo pa vle maryaj yo gate, yo retounen. Men sa pa t rann pèp la pa t kontan. Anpil pèp la pa kontan, fanatik pa kontan, yo pa dakò desizyon an. Men an menm tan, e Chantal di li p ap fon pa, se madan marye l ye, li pa t marye pou l divòse. E Pè Jojo reponn li di menm bagay. Mezanmi, entènèt la cho, tout moun ap fè kòmantè, e Pè Jojo di li pa gen yon pa l ap fè ke tounen avèk madanm li, ke se desizyon sa li pran. Mezanmi, nou pa mande m koze. Chak kote nou pase, depi Pè Jojo moute sou entènèt la, se pil pale anpil, medam yo fache, moun fache, medya fache, but an menm tan, se moun nan ki te konn relasyon l, e ke se moun nan ki ka konnen kisa l vle, kisa pou l fè. So, m ka konprann ke anpil nan moun pa renmen desizyon an, but an menm tan, depi se koup la ki mete tèt yo ansanm pou yo fè sa mache, pa gen kite pou yo. E mwen ta swete pou yo kenbe desizyon yo pran an, pou yo mete tèt yo ansanm, e si yo gen pwoblèm, pou yo kite l, pou yo pa mete l sou nèt la, kite l prive, epi pou pa gen twòp deriv, twòp pale anpil, jan ki te genyen fwa pase yo. M ap di nou mèsi anpil pou moun ki t ap tande m, ede m pataje, like, silvouplè, pou lè gen lòt zen ankò, pou m ka toujou pote pou nou.